Alo kidnapè, mwen gen 90 000 dola w te mande m nan wi, ou mèt lage yo. Non m pap ka lage ni manman w, ni madanm ou, ni pitit ou yon sèl kou. Nan yo twa m ap tire de epi m ap kite youn ale. Se ou menm k ap chwazi. Poukisa? Monchè, madanm mwen enpòtan pou mwen anpil, li eklere, li entèlijant, li konn pale. Se paske m gen chans wi, dayè bon fanm sa yo pa egziste ankò. Ou viv tankou de toutrèl, li montre m li renmen m, li montre m li damou m, se vre. Men kite m ta mouri jodi a, olye pou l al jwenn moun nan simetyè a, se yon lòt nèg li pral pran, e sa w tande a, l gentan bliye m lontan. Nou gen 10 an maryaj, pa gen youn ki ka viv san lòt. Nou fè yon sèl chè, se vre, men se pa devan lanmò. Menm si w gen zam nan men w, se w moun ou ye, ou gen san k ap koule nan venn ou menm jan a nou tout. Mwen fè m jwenn kadav la pou m fè antèman, ou pa bezwen boule l, ou pa bezwen lage l sou fatra pou kochon manje l. Monchè, pitit mwen an se bato vyeyès mwen, m met tout espwa m sou li, e mwen k pou di w kijan m gentan abitye avè l. Li se de je nan tèt mwen, tout sa m pa vle pèdi, e sèl li menm mwen genyen. Kòman m pral fè di l rest in peace, kòman m pral fè mete l nan mòg, kòman m pral fè gad figi l nan sèkèy la, kòman m pral fè antere l? Di l pran kouraj, papa l p ap janm bliye l, l ap toujou ret nan kè m jiskaske m pa nan mond sa ankò. Se pa sa m te vle, se pa sa m te swete, men m oblije aksepte pèdi l. Menm si m konnen m pral kriye, menm si m konnen m pral soufri, menm si m konnen chagren pral fè m anvi bwè pwazon rat. Men manman m nan monchè, m p ap negosye l pou pèsonn. M ka toujou divòse a madanm mwen, m al marye a yon lòt, m ka toujou gen plizyè pitit diferan. Men depi m fèt, m poko janm tande kote yon moun gen de manman alafwa. M poko ba l machin, m poko ba l kay, m poko ba l anyen pou panse m ta pral kite l mouri, ebyen s on piyay. Bon, m poko al nan lòt peyi avè l, m poko vide lajan sou li, m poko mete l alèz, epi w panse m ta pral kite w fizye l, ebyen w t ap ri m, ou t ap skinny do w sou mwen, w pa gen fas a sou tèt djòl ou. Li enkonparab wi frè m, pa gen moun ki ka kanpe anfas li. Depi se pou li m prè pou m foure men m nan san paske se li menm ki pwoteje m depi lè m ti bebe pou jis mwen pouse pwèl. Kite manman m vin jwenn mwen tande, lè Jezi vle al a pran l. Dayè se bò kote m pou l fè ti granmoun, menm si l ta malad m ap ba l manje, m ap benyen l, m ap met kilòt nan dèyè l. Mwen paske se manman w ou chwazi a, m pran pitye pou ou, m ap lage yo tou lè twa. Non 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 non! Si w lage madanm mwen l ap tou kite m.